Buenos días ou buenas tardes a todos. N ap di tout moun byenveni sou kanal YouTube mwen an ou sou paj Facebook mwen an ki se Marabou Maylie. Jodi a la nou pral pale de yon mega star ki se pa lòt ke Rutshelle Guillaume. Hey, si m poko pale de ou se ke ou pa atis oubyen m ap vin sou ou. Ret branche. Rutshelle Guillaume fèt le 28 jiyè, Pòtoprens, au sein d'une famille chrétienne. Li kòmanse karyè li a legliz à l'âge de 5 ans, kòm anpil lòt atis. Men an 2008, nou wè Rutshelle Guillaume entegre li nan yon gwoup yo rele Rèl, ke anpil nan nou pa tande pale de li. Anvan n ale pi lwen, nou kapab di Rutshelle pa sèlman yon atis. Rutshelle se yon fanm ki edike, yon fanm a diplòm. Rutshelle se yon pwofesè, menm an filo li te konn bay klas. Waw, sa se bo! Yon pwofesè, yon atis. Grand aparisyon Rutshelle Guillaume nou kapab di se apre tranbleman de tè la, avèk klip videyo l la ki se Wale. Se yon bèl tèks kote nou te retwouve nou ladan li. Wale, m pa menm konn si w padone. Wale, nou pa menm gen tan ret pale. Wale, m pa menm konn si w padone. Lanati ou fè m mal. Waw! Se te vrèman yon bèl tèks. Nou gen 4 moun nou pral site la ki kontribye nan evolisyon Rutshelle Guillaume. Premye moun nan ki se Fantom. Fantom pa sèlman chante a Rutshelle, li ekri pou Rutshelle. E nou wè mizik ke yo chante ansanm yo rive fè anpil eko sou popilasyon an. E avèk Pouki w pa t konprann mwen, pouki w pa t konprann mwen, pèp la vrèman wè talan ki kache nan Rutshelle Guillaume. Ok. E avèk BIC osi, mèsi ti cheri doudou, humm. Waw, se te vrèman yon bèl tèks. Nou wè yon bagay natirèl, videyo a te vrèman nice, yon bagay natirèl, imaj ke nou pa wè souvan nan zye nou, nou wè l nan videyo sa. Waw, se te vrèman yon bèl mesaj e yon bèl travay mesye dam yo te fè. Epi nou gen Yol Derose, Yol Derose ki te fè chwa de Rutshelle Guillaume nan pwojè Cœur des Femmes la. Li te wè nesesite Rutshelle Guillaume. Nou wè Rutshelle se yon lòt pant. Nou wè se yon fanm vanyan nan pwojè sa, se yon fanm kreyòl e se yon fanm kourajez. Sou albòm Emosyon an, an 2014 la, nou wè gen anpil mizik ki fè chemen yo. Ok, Kite m kriye fè chemen l, Wale fè chemen l. E men bon jan van. Cheri mwen pral lage kaka nan ren w. Cheri. Nou wè an 2014, li lage Reviv Nwèl. Se yon bèl videyo Nwèl, kote nou wè pitit fi l la te la nan videyo a, tèks la ekri pa Fantom e Roody Roodboy. Se katriyèm moun ke m pral pale de li nan videyo a. Ke kote nou tout nou te vrèman retwouve nou nan mizik sa, mesaj ke atis la fè pase a. Ebyen Rutshelle di, mwen pa stope la, mwen vle plis, plis, plis. Ebyen nou wè ke yo li vin fè spesyal an 2015 avèk Roody Roodboy e tèks la ankò ekri pa Roody Roodboy. Waw, se te vrèman cute. Spesyal vin tounen bonjou, bonswa, bòn nwi. Tout kote w pase, nenpòt lè a, se mizik sa k ap jwe nan radyo. Aprè ensidan ki te pase a, Rutshelle Guillaume kontinye fè chemen l. Rutshelle Guillaume pa kanpe la. Li pran yon bagay negatif, li konvèti l nan yon bagay pozitif, ploup, li ba nou Rebèl. Rebèl gen 11 mòso sou li, ke anpil nan nou apresye. E nou kapab di, Rutshelle Guillaume se youn nan atis feminin yo plis bouk nan jenerasyon nou an. Tout kote ap mande pou Rutshelle Guillaume, tout kote vle konnen plis, plis de jou an jou de Rutshelle Guillaume. Ebyen, se te tout sa m te gen pou m pale de Rutshelle Guillaume. Si vrèman w renmen videyo a, pa bliye al enskri w sou kanal YouTube mwen an e sou paj Facebook mwen an ki se Marabou Maylie pou w ka toujou konnen de atis nou yo. Bye bye, à la prochaine. Bye bye. Rutshelle, mizik sa nou fè l pou Rutshelle, Rutshelle, pou nou di l pran kouraj pou l kenbe fèm. Malgre tout sa anpil moun ap di de li, li pa bay vag, li kontinye swiv rèv li. Mizik sa nou fè l pou Rutshelle, Rutshelle, pou nou di l pran kouraj pou l kenbe fèm. Malgre tout sa anpil moun ap di de li, li pa bay vag, li kontinye swiv rèv li. L'enfant prodige de ma vie. L'enfant prodige de ma vie. Nou plis. Reprezantan de fanm kreyòl. Rutshelle, Rutshelle. Talan Rutshelle pa nan perik lan, li pa nan makiyaj, li pa nan jan m abiye, li nan jan lè m kenbe mikwo a, kisa m fè w santi, kisa w santi lè Rutshelle sou stage la, e kisa ou fè l santi lè li menm li sou stage la, lè li menm li sou stage la.